Jacques Ader frape fò e genyen wo kòmandman PNH la ki mande lapolis pou ranfòse nan Kwadèboukè e egzekite mezi se bandi ke yo rive kenbe nan operasyon, men ki pa vle bay lapolis koulwa pou yo pwogrese vè Lanmò 100 Jou. Depi se ti bandi ki pa vle bay detay k ap pwoteje chèf gang yo, ebyen pèp ayisyen, wo kòmandman polis la mande polisye yo pou egzekite nèg sa yo depi yo mete lapat sou yo. Ebyen, youn nan bagay ke anpil nan nou pa ta kwè ladann, men gen yon pakèt ti sòlda ki chwazi mouri pou chèf gang yo, ki chwazi mouri pou Lanmò 100 Jou. Lè y ap mande yo detay kote chèf gang nan ye, paske jeneralman chèf gang yo, pèp ayisyen, yo pa kanpe goumen. Mesye yo se kache yo kache. Chèf gang yo se kache yo kache. Dayè, w ap souvan wè bandi ki nan do yo a, dezyèm chèf ki nan do yo a souvan tonbe epi yo menm yo pa janm tonbe. Se paske yo nan kache. Ebyen lè konsa, lè lapolis mete lapat sou ti sòlda yo, anpil ladan yo pa vle bay detay. Ebyen, imedyatman ou pa vle bay detay, menm si ta gon posiblite, menm si ta gon chans, kòmsi pou yo te al avè w, chans sa vin tonbe nan dlo. Lapolis oblije egzekite bandi sa yo sou lòd ke yo jwenn, paske yo pa vle kopere. N ap fè w konnen se pa sèlman Lanmò 100 Jou k ap pran kou. N ap fè w konnen Jeff Kanaran se youn nan gang ki anba woulo lapolis tou nan moman n ap pale la. Paske mesye sa yo, nèg 400 mawozo yo gen yon alyans avèk bandi Kanaran yo. Bandi sa yo prèske fè yon sèl. Dayè, w ap tande yo rele tèt yo Taliban Mawozo. Kidonk se gang Jeff Kanaran yo ke yo bay tèt yo non Taliban avèk 400 Mawozo ki melanje ansanm. Dayè distans antre 2 gwoup gang sa yo pa anpil. Men tou, nèg sa yo, jan n sot tande a, yo fonksyone ansanm nan divès krim ke y ap opere anndan peyi a. Dayè nan Mibalè, ebyen se 2 chèf gang sa yo k ap kraze brize. Ebyen lapolis nan moman n ap pale la a ap frape Jeff Kanaran e ap frape tou baz 400 Mawozo, baz Lanmò 100 Jou. Pèp ayisyen, sa k ap pase la a nan mitan gang yo la a, sa k ap pase nan kad operasyon lapolis ap mennen la a, li pa piti ditou e bandi yo ap pran kou pou serye. Nou pral tande plis detay, nou pral tande plis enfòmasyon. Rale ti chèz ba w pou tande plis detay. Se pou la premyè fwa pandan 4 dènye lane pase yo, lapolis nasyonal rive mete pye l atè tout bon nan fyèf chèf gang 400 Mawozo a Lanmò 100 Jou anndan Kwadèboukè, blòk Laplenn. Lapolis la montre dè imaj ki di l prezan anndan Laplenn nan. Malgre lapolis la poko ka atenn prensipal sib li genyen ki se fyèf chèf gang lan, ki se lakay li, rezidans li, men sa fè lontan mesye dam imaj sa yo nou pat wè yo, la PNH ki mete pye l atè nan Kwadèboukè e menm de sitwayen ki rete nan zòn nan, yo di yo pa konn depi kilè je yo tonbe sou yon inifòm lapolis, piske Lanmò 100 Jou nou raple, li te mete dife epi l kraze dènye komisarya ak sou komisarya anndan Kwadèboukè dan blòk Laplèn. Chèf gang lan li menm tou, li te di se li ki jij, se li ki tout bagay. Men antretan, Kwadèboukè toujou gen komisè gouvènman, antretan, Kwadèboukè toujou gen majistra, antretan Kwadèboukè toujou kontinye ap fonksyone kòmsadwa. Yon lòt bò, lapolis la kontinye mande zewo tolerans. Kòm lapolis la te mande bandi yo depoze lèzam nan vwa pa rezon, yo pa depoze l. Kòm Jeff Kanaran li menm, li di gè a poko fini. Kòm Izo li menm li di si l pa anmède nou pa enmède l. Kòm Lanmò 100 Jou li menm li di nou ka mete pye n nan pwent Kwadèboukè, men n pa ka antre nan vant Kwadèboukè, enben lapolis la li menm li di li sispann ap aji, li sispann ap fonksyone a la defansiv pou kouwè l ye la, lapolis la anonse se mache l pral mache pran bandi kwakilanswa kote bandi a ta sere. Men anpil moun nan sosyete a di yo tande son de klòch sa yo deja. Bon, gen moun ki menm al pi lwen ki di pito lapolis la vini ak an lòt diskou. Men diskou ata anvan kilè w tande eslogan zewo tolerans, lekòl fini, operasyon goudougoudou, tout se blag lakay makomè. Lapolis la pa bezwen bay yon operasyon pote non, paske lapolis la konnen sa ki gen atè a deja. Se menm jan nan komin Mirbalè, yon komin nou konnen k tonbe anba kontwòl taliban yo ki gen nan tèt yo sanginè, sovaj, kriminèl Jeff, ensi koni Jeff Kanaran. Ebyen nan Mirbalè, lapolis la anonse Sèt fwa si, yo pa defansè, yo se atakan. Lapolis la di m ap sispann defann, dezòmè lapolis ap atake. E depi wikenn nan pou rive jodi a, ata menm yè swa, imaj ki soti nan Mirbalè montre atak la pi bon ke defans lan wi. Nan Mirbalè, lapolis la ki te toujou ap jwe a la defansiv, nan mwa pase yo, aktyèlman li pase a lofansif sou bandi yo. Ebyen byen bonè maten sa a, fòs lòd yo kontinye atake bandi yo nan divès espas yo te ye. Selon bon jan enfòmasyon ki achemine vin jwenn nou, bandi yo ki pat ka reziste anba bal cho lapolis, yo kouri lage pye yo, popilasyon an, brigad feray, lapolis, yo kontinye ap atake. Mentnan, bandi yo ap defann, lapolis ap atake. Jeneralman, si se te konsa l te ye tou nan Pòtoprens lan, si DDO 1 te gen mwayen, e mwen tande responsab DDO 2 a, li pale anpil, li plenyen anpil, daprèzavwa l pa gen mwayen. Ò, se DDO 2 ki twouve l nan jiridiksyon Kwadèboukè. A di, dezyèm branch direksyon depatmantal polis nan Lwès, li gen pouvwa l ale jouk Kwadèboukè. Donk, lè w pran nèg tankou Jan Kadè, piti jan l ye, l ap frape. E youn nan nèg anndan lapolis la ki montre ke gen ti espwa, se Jan Kadè l ye. Nou pa tande yon bann lòbèy, yon bann rans. Men a peyi gen kè mesye pou pase moun nan tenten. Se yon bann slogan nan peyi a, Ti Magali. Te gon ti chan ki te rele Ti Magali. E te gen Vinicius. Bagay rans. Kote bagay sa yo mesye? Nèg yo pase pèp la nan tenten, yo pase pèp la nan tenten, epi pèp la dòmi tout bon. Pèp la ap dòmi tout bon. E ou pa wè pandan n ap dòmi konsa, epi yon nèg nan nan dimansyon padon, Fils-Aimé dezyèm figi, dezyèm vèsyon, epi misye remanye kabinè ministeryèl li. Epi solèy ki leve maten an la, wè peyi Dayiti leve avèk yon tou nouvo kabinè ministeryèl avèk kèlke non ki rekondwi e avèk anpil lòt nouvo non ki rantre. Mentenan, lapolis la kontinye ap fè dè arestasyon. Genyen polisye 26 yèm Jean Baptiste Frendy ke tout moun te konnen sou non Ti Solèy, yon polisye 26 yèm ki gen move dosye soupson kidnapin sou li. Nou sonje pawòl sa te fè anpil pale anpil, eben genyen Jean Baptiste Mackenson ke anpil moun te pran pou Jean Baptiste Frendy, enben Jean Baptiste Mackenson di li pa nan kesyon kidnapin, nan kesyon enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo yo ki fè konnen ke yo arete li pou kidnapin, li di non se pa li menm, se de preferans Jean Baptiste Frendy ke dcpj te mete men sou li. Jean Baptiste Frendy se yon polisye 26 yèm ki gen ti non jwèt li Solèy, Ti Solèy, ebyen se li menm ki anba e kòd de la Direction Centrale de la Police e Judiciaire la dcpj. Gen yon fenomèn k ap pase nan Pòtoprens ki soulve konsyans anpil sitwayen. Se fenomèn mandisite a. Moi, j'ai lu des messages. Mwen tande anpil deklarasyon, anpil moun ki ap pale. Mwen tande temwayaj anpil moun. Anben, kou n ap pale la, ekoute mwen byen. Gen yon ansanm de moun k ap mande nan lari Pòtoprens, se de moun ki te gen. E yonn pami temwayaj ke w kapab li, se yon dam ki eksplike li lonje dwèt sou yon mesye ki fenk mande yon moun 50 goud. Epi l di moun nan, ou wè mesye sa ou ba l 50 goud la, se yon nèg li te gen 3 kay wi nan Dèlma. Bandi pran yonn, yo boule 2. W ap dakò avè m, se yon nèg ki te gen timoun. Kot timoun sa yo, kot madanm? Mesye dam, lavi anpil Ayisyen fini wi. Gade, anpil Ayisyen pa gen vi ankò non. Si n se on pèp ki te gon kilti swisid, alèkile, pa t ap prèske gen Ayisyen k rete, sitou nan zòn metwopolitèn Pòtoprens, yon pati nan Latibonit ak yon pati nan sant. Pa t ap gen Ayisyen k rete non. Epi chak jou ou leve, ou wè bagay yo vin pi mal. Enben, aprè touye manb fanmi w, ensekirite a ba w kòm fado. Gen yon lòt pi gwo mal, yon lòt pi gwo fado ke bandi Babekyou yo, yo lage sou do popilasyon an. Konbyen nan nou la ki ka imajine nou travay pandan tout vi nou, anpi yon bon maten n leve konsa, nou wè bandi k ap fout dife sou kay nou? Gen de moun ki mouri deja. Paske bandi k ap met dife a, an verite l pa konnen kisa konstwi yon mezon ye. Li te mèt son ajoupa ko genyen. Bandi a pa konnen kisa ajoupa vle di. Paske l fasil pou l boule. Li fasil pou l mete dife. Men pa konstwi. Tout refleksyon nou tande m ap fè la, Leta est au courant, la classe politique est au courant. Vous voyez qu'est-ce qu'ils font, ils se battent pour le gâteau d'Haïti. Et ils s'en foutent de toi et moi, de nos parents, de nos maisons, de ce qui a toujours fait de nous des hommes et des femmes solides. Anben jodi a, fèk ou prepare w pou di tèt ou sa. A konbyen tan ankò, ekoute mwen byen, pou konbyen tan ankò sa ap ka kontinye? Dayè, sa nou wè ki gen Pòtoprens lan la, si n ap fè priyè nou pa mete priyè n sou do Fils-Aimé. Menm Fils-Aimé pa konn sa l ap dirije la. Sof ke li bay yon kantite milyon pou l rete la, l rete. Men si w ta mande Fils-Aimé konbyen depatman peyi a gen, l ap pran inèdtan pou l di w peyi a gen 10 depatman. Si w ta mande Fils-Aimé ki kote Channmas la ye, l ap grate tèt paske l pa konnen. Se de nèg ki pran ti zòn yo rete ladan l epi y ap dirije peyi a avèk entènasyonal la. Ayiti pa gen pèp k ap viv ladan l ankò. Ayiti gen yon bann moun ki konfòtab nan labou, nan malpwòpte. Anpil moun kòmsi ki pa santi yo endinye pa rapò a sa peyi yo ap konnen. E se pa pou san rezon n ap gade la rezistans iranyèn par devan l'ogre américain et la puissance de frappe aussi de l'Israël. L'Iran ap frape paske Iran gon bann sitwayen ki te rive nan pouvwa ki di ameriken m konnen w pa renmen m, m pa renmen w tou. Izrayelyen, m konnen w pa zanmi m, mwen pa zanmi w tou. À la guerre comme à la guerre. On doit être capable de défendre son peuple. E sa m ap di la, je ne suis pas le seul à le soutenir. Yon bon pati nan Kongrè ameriken an, pou laplipa repibliken, yo di gè sa se pa lagè dè Ameriken non, se lagè de Donald Trump. Donk, Trump gen enterè pou gè a fini bonè, men non, enbesil ki kòmanse kèlke choz san l pa wè kiman l ap fini. Trump lanse gè la, men l pa t imajine fen an. Ebyen, la fin de cette guerre est entre les mains de l'Iran. E menm jan w wè Ameriken ap frape, Iranyen ap frape tou. Que Dieu protège les membres de votre belle famille, nenpòt kote yo ye. Que ce même Dieu nous aide à grandir comme peuple. Pa egzanp, yonn nan pwoblèm ki genyen an Iran, se ke ou mèt tande prezidan iranyen an, misye pa gen pouvwa vre, Massoud. Misye pa gen pouvwa vrèman. Ou mèt tande Iran gen minis, se pa moun ki gen pouvwa vrèman. Imajine w Ayatola pa gen manda. Ki lè w gen manda? Se lè pouvwa di men ki lè l ap kòmanse, men ki lè l ap fini. Fils-Aimé pa gen manda la. Paske Fils-Aimé poko janm di ki lè l ap remèt pouvwa a. Sof ke li di ap gen eleksyon, men nou konnen kesyon eleksyon se yon chantaj li ye. Il y aura pas d'élection maintenant. Ou mèt tande anrejistreman pati politik, whatever what, e pa vre. Bagay sa afebli Liran anpil. Epi yonn nan dezavantaj ke Liran genyen, se ke gen anpil ti trèt an Iran. Se yo ki vann Ameriken enfòmasyon, se de nèg k ap travay pou la Mossad ki est le service secret de l'Israël, l'un parmi des plus grands services secrets du monde, la Mossad. Kounye a ke yon moun dakò l, ke yon moun pa dakò l, sa n ap viv la jodi a, li dwe entèpele konsyans chak grenn Ayisyen. Nou pa wè kabinè ministeryèl Fils-Aimé? Yon ekip vòlè ale, yon lòt ekip rantre. E ni pinga w vin di m pa rele yo vòlè. Ayisyen pa vle pran pouvwa pou devlope peyi. Si Ayisyen k t ap pran pouvwa se te pou devlope peyi, jodi a Ayiti pa t ap tounen pak kochon l tounen la. Bon, an nou pran vil pa vil. Nouvo katèl yo mete nan mèri Pòtoprens lan pou l vin fè kisa? Soyons honnêtes, mesye dam. 3 moun Fils-Aimé mete nan mèri Pòtoprens la pou vin fè kisa? An nou onèt. 3 moun yo sot mete.